pou chèche yon teren dantant avèk pouvwa aktyèl la? Tankou dezameman? Wi. Depoze lèzam, men an kondisyon, men, e, tel est le cas de plusieurs blòk fè, yo mande yon bagay an retou. Yo te fè yon jès dènyèman a Dèlma, Site Solèy. Site Solèy. Ti Ougan. Ti Ougan te remèt. Yo te bay 8 zam. 8 zam, ki zam yo? Men an echanj, li te fè de pwopozisyon, pa le fè ke men, gen de obligasyon li te mande a gouvèneman an pou l bay anndan. E si bagay m konn wè yo fè avè bwa yo? M kòmsi m wè gen moun kòmsi ki pran yon bout bwa la, yo fè l kòmsi se yon zam. Non, kòm nou menm nou pa espesyalis. Non, paske mwen menm kote m ye a, menm si al pa jwenn kote m ye a, nou te wè bout fè ki gen stil zam. Paske m pa konnen, gen bagay m te ka oblije di. Ou konprann? Menm ti ougan te ka kont mwen tou, sa m ap oblije di l kanmenm. Gen dwa gen kèk zam ki pa kapab ankò, kòman? Ki bay? Ok, ou menm, Zam ki pa ka tire. Nan ka sa, sitiyasyon ki pa ka goumen ankò. Non, paske m pa wè, si m te wè, mwen m t ap gentan wè si l bon, si l pa bon. Ki reyaksyon ou menm? Ou gen imaj la? Wi, si ou gen imaj la. Nou te sou lè lye, nou te sou lè lye. Nou te sou lè lye, nou te voye lèt la. Sèl ti ougan ki bay zam? Wi, wi. 8 zam. 8 zam, wi. Wi, sèl li menm. Pa gen ankò? Non. Èske komite a pa rele? Ti ougan li menm, lè l ap goumen, a tèt li l goumen? Si l bay 8 zam. Sa. Si tankou gouvènman ba ti ougan zam, li gen dwa pou l remèt zam. M pa dakò se sèl ti ougan k ap viv nan katye kote l ye a. Si tankou l ap goumen, m pa kwè ti ougan goumen a tèt li senpleman. Men, E pou l ta remèt 8 zam. Non, sa vrèman fò wi. Ok, pa bò kote w, si toutfwa moun ki nan komisyon dezameman an ta rele w pou yo pale ansanm avè w, pou yo, e semèn dènyè nou tande yon mizik ki mansyone non Anèl, kote Anèl fè konnen pou l ta remèt zam, fòk li ta montre moun yo tout zam li genyen pou yo ba l kòb li ta achte zam yo. Èske mizik sa se Anèl Joseph ki fè l an reyalite? E sesi, kisa Ide a ye menm? Li degaje nan mizik la. Non, bon, m di w vrèman, sa se vwa m li ye. Pase vrèman sa w di an, m tande gon komisyon, m te pale a youn ladan yo deja, ki di pou m remèt zam. M te vin, m pa nwi non. M pa nwi pou m remèt zam. Li di pou m remèt zam. Li mande pou mwen menm, pou tankou si tankou m gen zam sa la, fè m oblije bay yon de, yon twa anvan pou yo gen konfyans. Pase m pa yon moun menm, men yon dènye m bay. Ki di youn tan an premye. M pa youn ladan yo. M senp se yon nèg yo di k chèf gang k ap fè mal, k ap fè latwoublay, yo ta benyen touye senpleman. Men èske mizè lan, dola a k ap monte a pa yon pwoblèm pou ou menm? Li pwoblèm pou tout moun. Li pwoblèm pou tout moun. Men mwen menm, majorite, m ladann tou paske se Ayisyen m ye. Ok. Yon dènye kesyon pou n fini. Resaman nou konnen te gen manifestasyon, Anel Joseph te patisipe ladan l. Se te yon pozisyon relanse yon manifestasyon pou dimanch 9, lendi 11, madi 12 jiska mèkredi pou voye prezidan aktyèl la, Jovenel Moïse ale. Ki patisipasyon Anel nan manifestasyon sa k prevwa pou 9 la? Tankou ou di gen yon manifestasyon ki te fèt deja m te patisipe. Men mwen m pa konn sa m te fè a. M te sèk kanpe bò yon lari e popilasyon an te vini. M te sèk kanpe bò yon lari. Mwen menm m te ka kwè, si popilasyon an renmen m vre y avè m, pou m ta fè, pou m ta kanpe menm jan m te kanpe an, menm si m konnen mwen menm, yo ka touye m a ki nenpòt moman. Paske m konnen nèg sa yo gen cha de gè pou yo menm, yo konnen m pa ka goumen a cha de gè. Oke? M pa nwi. Paske l blende, m pa blende. Pou m wè popilasyon an sou sa vre, si l ta renmen kòmsi m pa ka moute Pòtoprens. Si l te ka akonpanye m vin Latibonit, jan nou vin la li menm, ebyen tout popilasyon an t ap wè l, ebyen m t ap moute Pòtoprens. Paske m t ap nan mitan yon popilasyon, yo pa t ap ka. Poutan, l al pibliye nimewo m. Epi tou, gen anpil pou l ap chache konn moun k ap pale avè m. Si se nan lòt peyi, nou pa konn konbyen amann moun nan t ap peye. M pa nan jan de bagay sa yo. Men èske ou pa ekate de kote ke ou te gen yon lyen avèk senatè Gracia Delva? Gen moun ki menm fè konnen ke ou konn menm konn wè w nan paraj kote perimèt kote misye abite pou vin chita pale ansanm avèl. Bon, moun sa a konnen m deja. Moun sa a rekonèt mwen. Yo fè kwè yo te arete sòlda w, se Gracia Delva ki te al pran sòlda w nan men. Sòlda m arete? Si l pa t arete Bisantnè, se pa paske pou l ta oblije arete. Paske Bisantnè mwen m a lari a, se prèske menm kote nou ye. Donk sa vle di ke senatè Zokiki ki responsab komisyon jistis nan palman an, sa l ta ka di a, Sa bagay pwoblèm, ban m di w eskize wi. Si se pou m gentan koupe pawòl ou. Sa nèg lan gen bagay politik pa l pèsonèl l ap regle avè l pou l regle bagay pèsonèl pa l. Jiskaprezan Zokiki pa rekonèt mwen, m pa konn pale a okenn moun. Mwen menm mwen si jounen jodi a si m ap goumen, m ap goumen yon fason, nan fason m wè jan nèg yo ap aji an, Gran nèg manje a gran nèg parèy li, malere li menm, manje a malere parèy li. Pase gran nèg yo pa pataje. M senp goumen nan yon sistèm, a chak fwa mwen m pa depite, m pa senatè, yo senp di m se yon bandi m ye. Lè tankou m wè tout popilasyon an se mwen menm, lè m rive yon kote se mwen menm k ap di konsa, k ap di Anèl m grangou, menm si m gen 100 dola m oblije ba yo 50 dola. Gen pafwa, m rete blanch. Kijan lòt otorite sa yo menm ki pote non se senatè, prezidan, depite, moun sa yo pa ka wè yo? Pandan se mwen menm y ap kouri.